Bon, ti mesye, ti mesye, m te lage bet kòd la vrèman, men li arive gen youn nan ekip yo ki pa pase, se Olympiakos. Olympiakos arive pa fè grenn gòl li a ki koz ke fich la pa pase jodi a. Yo toujou ranbouse m kòb mwen an, men e pa sa m te vle, m te swete pou nou tout te pase, men m te lage viktwa. M te lage fich la avèk viktwa, avèk 95 pousan chans pou nou te pase. E m kwè pwochèn fwa, n ap pote siksè. Bon, m kontan paske nou te gade videyo sa e nou te pataje l, sa fè m plezi. Se pou sa k fè m ap fè plis efò pou m kapab enfòme nou lè ke m ap lage nouvèl videyo. Sa se fich m te lage talè a sou YouTube la, kote ke m te di ke match t ap pase, men Olympiakos arive pa enskri yon bi ki fè ke nou pa gen lajan nan pòch nou jodi a.